Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Tout sosyete kote moun etabli règ pou yo fonksyone, depi yon lè yo ta santi sitiyasyon an chanje e sa ta mande pou pase men nan règ yo, se yon bagay ki nòmal ke yo fè sa. Se menm bagay la pou yon konstitisyon. Se paske nou panse li enpòtan ke kesyon sa a byen sezi ki fè nan nimewo Politoskopi jodi a, nou pral pale ansanm de amandman konstitisyonèl. Amandman konstitisyonèl la se yon tantativ ke yon asanble yo rele asanble deliberant fè pou modifye yon konstitisyon. Moun ki konstitiye asanble sa a la pou delibere sou yon ansanm desizyon oubyen aksyon ke yo ta swete fè konstitisyon sa a garanti. An gwo, kit li rele revizyon konstitisyonèl oubyen amandman konstitisyonèl, wòl aktivite sa a se pwopoze modifikasyon nan manman lwa peyi a. An matyè amandman konstitisyonèl, yo idantifye de modèl konstitisyon. Konstitisyon soup ak konstitisyon rijid. Konstitisyon an soup, si youn ou lòt nan pouvwa yo kapab fasilman modifye l, sa vle di kit se te palman oubyen egzekitif la. Epi kanta rijidite a li menm, se pa paske yo pa ka manyen konstitisyon an, men pito paske yo pa ka manyen l konsa konsa, oudimwens twò fasilman. Espesyalis yo montre gen diferan nivo rijidite konstitisyonèl. Apeprè twa konsa. Gen konstitisyon ki entèdi tout revizyon pandan yon dèle, swivan dat li rantre an vigè a. Sa se yon premye nivo. Gen lòt ki entèdi tout revizyon nan kèk sikonstans. Sa vle di, menm kant ou ka manyen l, men gen bagay ou pa ka manyen ladan l. Epi anfen, ou jwenn konstitisyon ki kapab òganize yon pwosedi de revizyon ki kontreyan. Ou kapab distenge lè konsa adopsyon yon ve de revizyon e revizyon an a pwòpreman di. Kanta sou modèl pwosedi revizyon kontrenyan yo, se li ki koresponn ak konstitisyon 1987 la lakay nou, ki genyen de etap pou amande konstitisyon sa a. Deklarasyon amandman an d'une part, epi amandman an. Deklarasyon ki ap fèt sou pwopozisyon amandman an dwe fèt aprè de tyè nan chak chanm yo dakò e bay adezyon yo sou lide pou amande konstitisyon an. Deklarasyon sa a sèlman ka fèt nan fen manda sesyon lejislati yo. Yon fwa tout etap sa yo gentan fin franchi, nan premye sesyon lejislati ki ap vini an, de chanm yo ap reyini an Asanble Nasyonal pou yo deside sou amandman ki pwopoze a, daprè sa ki di nan atik 283 manman lwa peyi a. Nou ka sonje mezanmi te gen yon komisyon chanm depite a te mete sou pye pou rewè konstitisyon 1987 la. Men, lejislati sa a ale, anyen pa fèt. Anpil lajan pwobableman depanse, kouwè se te pou ryen. Men, te gen anpil bèl travay ki te fèt pou te gen yon gwo pase men nan konstitisyon an ankò. Paske anpil moun kwè ke konstitisyon 1987 la gen anpil bagay ladan l ki pa kòdjòm, ki merite rewè. Sa k sèten, amandman an pa gen anyen ki mal ladan l, paske se pa pase men nan règ jwèt la ki pwoblèm, men pito se lè yon seri de moun ranje kò yo pou yo pa respekte e vyole règ jwèt la. Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z.